Oh, papa! Oh, Bondye, lè w te kite m te mouri pito, mwen ki te fè bagay sa. Papa pa konnen anyen, Senyè, pito mwen ki te mouri. Oh Jezi, oh Bondye, ou sa ki fè m mouri pito, papa m pa konnen anyen. Sa papa w genyen? Papa w mouri? Wi. Bon, yo te poze w kesyon, mande w sa papa w genyen, ou di l pa gen anyen. Kilè l mouri la? Sa k pase? Ou gon ide de lanmò a? Kòman sa fè rive? Wi, sa fè anviwon mwa. Men nou potko janm arive abouti nan yon eta parèy. Sa potko janm rive fèt. Parapò avèk sa ki vin pase, mesye te poze m kesyon sou Evelyne Sincère, kiyès èl ye, an peu de mots, sa ke m te konnen de li, sa ke l te di m. Lè siperyè a t ap di a, li te di m ke papa l se pa t yon pastè, se te yon dyak. Epi li di m ke papa l te gen yon biznis swa oto pat, sa, oubyen moto pat. Epi, nèg yo te di m konsa ke, ebyen, an nou sekestre Evelyne Sincère. Nèg yo te di m konsa ke pou yo sekestre, n ap sekestre Evelyne Sincère. Epi, se nou twa la. E sa k pouse w touye l menm? Sa k pouse nou touye l? Pa la swit. Pale yon ti jan pi fò pou m tande. Wi. Michel Domescent te ansanm avèk mwen. Michel Domescent te gen kòd nan men l, li te gen tep. Epi Michel di konsa, an nou pase a laksyon. Mwen pa t vle paske kè m te toujou pa t vle antre nan sa. Chak fwa sa ap pale, sa te toujou anniye m. M pa t janm gen yon santiman definitivman pou sa. Men, nou vin rive ke nou Ebyen, kès ki tiye li alafen? Nou mare l, lè ke nou fin mare l, nou sekestre l yon kote anndan kay la. Rezon k fè nou fè sa. Bon, rezon k fè yo fè sa. Mare l, sekestre l la. Rezon k fè nou fè l la. Robert, sa de kesyon an. An nou pale de ka kidnaping. Nou kidnape l. Ou dakò? Hein? Wi. Kidnape l. Eksplike ka kidnaping nan. Kijan nou kidnape l? Kijan nou te fè pou nou kidnape l? Vwala, se sa k enpòtan. Ki kote nou pran l? Nou fin kenbe l. Nou mare ponyèt li, bouch li, etsetera. Epi nou sekestre l yon kote anndan kay la. Kisa n te fè avè li aprè? Kay ki moun? Nan ki kay? Nazon. Kay ki moun? Kay ki moun nan 3 a? Eval. Eval. Kote Eval la? Se misye ki ba l. Ok. Kidnaping nan fèt. Pale m de vyòl la paske nou wè l toutouni. Bon, sensèman, pa t gen moun ki te vyole. Pa t gen moun ki te fè l. Eksplike m kijan l fèt toutouni, pa gen rad sou li, san kilòt. Rezon ki fè l toutouni, se ke avèk rad li te vini depi lè l te vini an, rad la te sal. Epi nou te deside chanje rad la. Mwen menm pèsonèlman, m te benyen l, fè twalèt li, tout sa. Li pa pil je nan men nou? Epi, swa Michel oubyen Eval te pran yon mayo, yo mete sou li. Kilòt la tou, li te sal tou, yo te retire kilòt la. Mwen pa konnen pou ki rezon. Soutyen an te sal tou fè l te detache? Ebyen, se mennaj ou. Ou pa janm fè, ou pa janm fè lanmou avè l? Non. Pale nou de mouri a kounye a. Pale nou de mouri a. Kijan l fè mouri? Li lan men nou, li inosan, li pa fè nou anyen, e nou deside tiye l. Eksplike nou rezon ki, ki moman nou rive nou tiye l la. Toudabò, n ap di ke mesye yo se nan dwoum ke yo transpòte kadav la. Ok. Pale nou de kijan nou tiye l. Yon dwoum an metal. Ale, pale de kijan nou tiye l la. Men kijan sa rive fèt, Se pa la swit ke antant mesye yo avèk paran an, paran yo di se 15 000 goud definitivman y ap ka bay. Epi, yo te deside ke kòm sa twò piti, etsetera, nou p ap lèse l retounen lakay li. Epi, nan kou l kòmanse fè nan lè 8 è pral nan 9 è, epi nou vin retire l kote l te ye sekestre a, nou mete l toupre yon bouche. Apre sa, li mande èske se lakay li n ap mennen l. Kounye a la, Michel te reponn li, m pa kwè sa li te di, men li te di non, se pa lakay li. Epi, Michel Domessan, li pran yon zòrye, li mete sou tèt li. Epi li peze zòrye a. Epi, pandan ke Michel Domessan. Zòrye a, epi li te kòmanse fè bri, li t ap tire pye l. Li te tire pye l, right? Epi, pandan l ap tire pye l pou evite pwoblèm, pou moun pa vin konn sa k ap fèt, li kenbe pye l. Ki likid la, ki likid nou te ba l bwè a? Nou te di se yon enfeksyon ki gen konpoze de mariwana e de pwazon rat. Bon, m pa t konn konpozisyon an. E kiyès ki fè konpozisyon sa a? Se Michel. Michel di se Obed ki fè. E pwazon an? Michel. Pwazon an, kiyès ki konpoze l? Pale fò, cheri, pale fò. Pale fò. E pwazon rat la? A vrè di, m pa konnen si se pwazon an ki met ladan l, paske m pa t fè l. Ki moun ki te fè l? Eval. Ya, epi nou ba li, nou di l se pou enfeksyon, epi men sa sèlman te gentan t ap tiye l, men l t ap pran plis tan. Te gentan t ap tiye l, men l t ap pran plis tan, epi nou vin nou mete l kouche, mwen menm ansanm avèk Obed, Pale pi fò. Met zorye a pou l pa fè bri, Obed menm nan peze kou. Obed peze kou. Obed tèlman peze kou l, li vin peze grenn Obed, apre sa Obed desann li. Obed, bon ba w ap di misye, ou gade l. Pale, gade l, ou mèt pale avè l. Pale fò pou n tande. Lè m monte, m kenbe de pye l. Pale pi fò. Se jès l ap fè pou l kapab retire kò l anba zouye a. Men mwen pa t peze kou l. Non, se pa sanblan, tande byen. Pale pi fò, di egzakteman sa Obed fè. Pale fò. Ou t ap peze pye w mwen, kòman w fè li vin rale grenn ou? Sa k fè li vin rale grenn mwen, paske li ap chache yon detant. Se men l ap voye. Gen kote w rive, ou bay gen, ou reziye w pèdi. Non, mwen m reziye m gen. Ou reziye w pèdi. Wè mwen menm la, m pa ka fè sanblan ankò. Ki sanblan m fè? M reziye m bay gen. Ou t ap peze kou l, epi mwen menm m te met zorye a vrèman vre sou vizaj li. Kisa w te fè? Epi mwen peze kou l apre sa. Non, mwen pa peze kou l. Mwen peze kou l. Ok, m gon kesyon pou nou mesye. Eske nou gon gwoup gang ke nou apateni, nou abitye fè sa deja? Obed, eske w te konnen zanmi sa yo te konn fè move aksyon ki fè w te rive aksepte fè tout bagay sa pou mennen l? E kijan nou te fè pran Evelyne Sincère? Eske se li ki te vin jwenn nou oubyen nou te pran l nan wout? Bon, m pa konn mesye yo konn fè move aksyon, paske nou zanmi lontan, men m zanmi Michel avan Eval, paske nou t ap travay menm kote, aprè sa ke nou te vin rankontre avèk Eval. Men mwen pa konnen li nan anyen, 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 anyen. E poukisa w fè w vin aksepte pwopozisyon sa yo te fè w lan? Sa fè m vin aksepte? Bon, se dyalòg ki te genyen oparavan. Donk, te konn toujou gen dyalòg, men nou potko rantre fon nan dyalòg la. Ide a te vini, nou, plizyè fwa nou pale sou li, nou pale, nou pale, nou pale, epi yon bon lè konsa, epi sa rive fèt. Èske w afilye avèk yon gwoup gang nan kapital la? Non, non, jamè. E ki kote Barbecue te jwenn ou? Ki kote Barbecue te rankontre w ki fè l te mennen w jan l te mennen w devan videyo sa a? Lakay mwen nan riyèl la. Kòman l fè rekonèt ou? Nan riyèl a Silvè lakay mwen. Misye ap di yon bagay. Misye ap di yon bagay. Premye fwa w t ap fè bagay avè l, èske l te frape w vre? M poko janm fè bagay avè l. Èske w regrèt paske w vyole l? Mwen poko janm vyole l. Poukisa nou ba li bwè, poukisa nou di l ke nou ba l bwè yon sibstans kont enfeksyon pandan ke nou konnen ke nou pa vyole l? Sou ki baz? Nou ba l kisa? Nou ba l konsome yon sibstans. Sa nou ba li bwè, nou di ki tiye l la. Nou di nou ba l bwè l kont enfeksyon. Si nou pa vyole l, poukisa nou t ap fè prevansyon kont enfeksyon? Non. Kote l te ye a, li te pipi sou li. Kounye a bagay yo, nou vin retire yo. Lè l Vous êtes médecin, monsieur? Li vin santi. Kounye a nou di l konsa ke n ap ba l bagay la pou enfeksyon pou l kapab bwè l. Kesyon pa m nan se pou Obed. Ou di konsa, ban m, ou di konsa ke ou gen 1 an edmi depi w konnen demwazèl la. Men nan jodi li mouri, nan demen ou pale sou youn nan radyo nan kapital la. Ou di konsa ke ou pa konnen ni an pent ni an penti. E aprè tou, m sonje ke ou voye mesaj bay moun lakay ou, ou di moun lakay ou konsa ke ou inosan. Sa w kapab di nan sa kounye a pandan w kanpe devan la, ou di ou koupab? Premyèman, sa k fè mwen te fè deklarasyon sa, se pa mezi de sekirite. Paske kote m te ye a, si ke mwen te pran radyo, pa egzanp, mwen te di, men sa m fè, men sa m fè, men sa m fè, m pa t ap menm ka rive la. Kisa ki eksplike ou tiye yon moun, ou menm ou pè mouri. Ou fin tiye yon moun, ou menm ou pè pou ou pa mouri ou menm. Konbyen tan w gen nan Jenèv? Kòman l fè jwenn ou? Lakay mwen. E pa li te jwenn mwen, se yon eleman ki rele Sonsonn ki te vin pran m lakay mwen. Poukisa w kite Babekyou jwenn ou epa w rann tèt ou a lapolis? Paske w te di w te anvi rann tèt ou a lapolis. Poukisa w kite Babekyou k al pran w? Paske m pa t ap pran desizyon pou kont mwen. Se te Ou twouve w pi nòmal lè e Babekyou pote w ale oubyen ke se ou ki te rann tèt ou? Non, m gentan reponn ou deja. M pa t ap pran desizyon. Se yon lòt kesyon m poze w la. Èske w santi w pi nòmal lè se Babekyou ki pote w ale oubyen se ou ki te rann tèt ou? Kisa w Ou panse w pi konfòtab kounye a? Si m te rann tèt mwen, m t ap pi nòmal, m t ap pi konfòtab. Poukisa w kite Babekyou pran w? Oubyen ki gentan prezante w nan yon live ke l fè epi annapre kounye a w vin la? Robert, ou pale de desizyon ou pa t ap pran pou kont ou. Avèk kiyès ou t ap deside aksyon sa a? Èske w t al rakonte paran w tout aksyon w te fè? Avèk kiyès ou t ap deside? Desizyon pou l mouri oubyen? Desizyon pou te rann tèt ou an. Desizyon rann tèt ou a lapolis pou pa kite Babekyou te mennen w lan. Ah ok, se avèk paran m. Se yo ki t ap. Paran w te konn fè bagay sa yo deja? Non, paran m pa konplis paske m pa t janm te eksplike anyen. Èske paran w te konn ou konn fè bagay sa yo deja? Non. E poukisa w t ap tann aval yo a kote Nèg nan mitan an, Michel, ou pa gen anyen pou di? Michel, pandan Obed ap pale, m wè gen de siy nan figi l ke sa l ap di yo pa fin kòrèk.